Bonjour tout zanmi m yo, kijan nou ye? Jodi a Landy Béni de Dieu vin pale ansanm avèk nou, vini dekòtike 5 pwen ki ka fè yon gason deteste yon fanm. Byen avan ke m antre nan tout detay yo, m ap mande w pou abòne avèk chanèl lan. Nan yon ti kout tan m pral montre w kijan pou abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Mèsi le fè ke ou pral abòne ansanm avèk chanèl la, ou gentan wè kòman pou abòne. Men kounya la m pral touche 5 pwen yo ansanm avèk ou. Premye pwen an se fanm ki mal elve. Gason pa renmen fanm ki mal elve. Yo toujou banm 2 slogan ki moun yo konn repete souvan pou moun ki mal elve, pou sitou m ap pale de fanm kounya, fanm ki mal elve. Yo toujou di konsa ke fanm mal elve se kalalou sale. Kèlkeswa fason ou abòde kalalou a pou manje l, ou pap ka rive manje l paske kalalou sale se yon bagay menm ke w met dlo ladan l cheri l gate l gate nèt. Yo konn gon lòt slogan ankò ki yo konn di ke se fanm mal elve se machin san plak. Ki vle di w ap ka sikile ansanm avèk fanm sa sèlman nan zòn ou. Men ou pap ka pran lwen avè l paske w ap jwenn kontravansyon. Lè yon fanm mal elve sa pa vle di ke w gen karaktè pou sa. Ok, sa pa vle di ke w se yon fanm ki kò w, tout moun dwe pa w, tout moun frekan. Non cheri, lè w mal elve chans ou prale. Lè w mal elve ou pap jwenn gason frekante w. Lè w mal elve gason ap kouri pou ou. Paske gason renmen fanm ki byen elve. Lè w mal elve, sa pral fè gason santi ke li pa an sekirite avè w. Paske lè l parèt devan zanmi ansanm avèk ou cheri, ou pral fè l wont. Kidonk, gason an pap janm santi l anfòm lè l twouve yon fanm ki mal elve. Ke vle di, sa son bagay ou pa menm bezwen fè diskisyon ladan l, sa w wè Landy Béni de Dieu ap di w lan se li menm li ye. Gason pa bezwen fanm ki mal elve. Ok, l ap deteste w lè l wè w mal elve. Meyè fason w kapab fè pou kenbe yon gason se lè fanm nan l pa mal elve epi l ap jwenn tout lòt bagay yo ladan l. Dezyèm pwen an, chè ami, se fanm ki gen pye lejè. An bon kreyòl, tout moun kapab konprann sa. Se lè fanm nan li gen yon mennaj oubyen li gen yon mari deja, li gen yon relasyon seryez, epi l chwazi tcheke avèk lòt gason, li chwazi an afè, li chwazi an relasyon seksyèl avèk lòt gason. Gason pa renmen fanm ki nan nivo sa. Depi w nan nivo sa, gason pa gen pwoblèm ansanm avèk ou non. Depi l jwenn posibilite pou l manje, pou l byen viv ansanm avèk ou, pou l byen manje pandan l ap montre w l ap byen viv avè w, l ap fè l, epi aprè sa, l ap demake. Twazyèm pwen an se fanm ki fasil. Gason deteste fanm ki fasil. Menm ke w montre gason fasil ansanm avèk li, li pa janm di w anyen, konnen ke se lolo l ap lolo w epi sa l bezwen an nan fasilite w, nan pwen feblès ou jwenn nan, li tou regle sa l ap regle a, aprè sa li demake. Gason renmen fanm ki gen karaktè, ki pa montre w twò fasil. Lè fanm nan twò fasil, gason jwe sou sa. Ok? Se pa paske w fasil non w pral panse gason pral fè yon bagay serye ansanm avèk ou. Cheri m bezwen w la wi. Cheri m bezwen w. Gason pa renmen fanm ki toujou ap di wi. Gen de pafwa fòk ou kapab di non tou. Gen fòk ou ka di non cheri m pa vle sa. Non cheri menm ke w pwopoze m sa, li pap bon pou mwen. Gen anpil fanm, m pap ba w manti, yo pa renmen di non non. Menm ke bagay lan pa bon pou yo, menm ke bagay lan ap koz demen si Dye ve yo mal pase, men kanta pou wi an y ap di w wi. Paske yo pa kapab di non. Lè yo di non yo santi yo deranje. Lè yo di non tou yo santi ke waw m santi m vrèman jennen pou m di non. Non! Fòk ou aprann di non. Ou pa ka tout bagay yo di w cheri m bezwen w la wi, cheri m bezwen w nan otèl sa wi, cheri m bezwen w nan otèl la wi, cheri m bezwen w lakay mwen wi, cheri m bezwen sesi sela wi. Non! Ou pa ka fè l konsa. Yo di tout bagay ou pa ka wi, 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 wi. Fòk ou gen yon pwen nan vi w tou, yon lè, yon moman nan vi w, lè yon moun prezante yon bagay pou w aprann di non. Lè w twò fasil, ou fè gason kouri kite w. Lè w twò fasil, ou fè gason pa kwè nan ou, gason pa respekte w. Fòk ou aprann mete w seryezite w nan ou, lè fini lè yon moun prezante yon bagay, depi l ap bon pou ou wi. Li pa bon pou ou tou, non cheri, sa p ap ka fèt. Epi pa tout tan tou pou w ap satisfè kè moun nan, pou w ap di moun nan wi pa gen pwoblèm, wi pa gen pwoblèm. Fòk yon lè tou cheri, m di w non! Ou pèsiste m di w non! E si w fache, si w pèsiste m plis toujou, m di w non! Fòk ou kapab di non mezanmi, ou pa kab di wi sèlman. Katriyèm pwen an se, gason pa renmen fanm ki paresez. Depi w parese cheri, gason p ap rete sou ou. Tout lajounen cheri ban m sa, cheri se ou menm ki pou fè sesi, se ou menm ki pou fè sela. Non, gason renmen fanm k ap debouye, gason renmen fanm k ap gade, k ap brase lavi a cheri. Gon fason w brase lavi an, gason an santi ke l gon fanm serye nan men l. Gen fanm ki paresez ki pa renmen travay. Depi w pa renmen travay, gason p ap ret sou ou paske gason pa renmen fanm ki ata gaz. Depi w pa renmen travay, li pral met nan tèt ou kèt, se mwen ki pral bay tout bagay, se mwen ki pral fè tout bagay, menm gaz, menm alimèt, se mwen ki pral bay tou. Gason pa renmen fanm ki paresez. Sa se klè, si yon moun ou pa konprann sa, cheri m nan, chèche konprann li paske de nos jours, lontan l te gason te konn fè tout bagay pou fanm, gason te konn ap travay di pou pran swen fanm ak tout pitit. Paske de nos jours bagay lan chanje. Ok, nan tan ansyen an, yo te konn toujou di konsa se gason ki pral goumen, gason ki pral batay, ki pral travay pou okipe ni fanm ni pitit. Kounya la ti cheri, bagay yo chanje, nan syèk sa n ap viv lan la, fanm travay pi rèd pase gason. Vle di pa gon gason ki pral pran w ki pral di konsa ke l pral fè tou e tou pou ou. Fòk ou menm ou ka mete, ou ka bay dèyè w de tap. Souke pousyè lan dèyè w mezanmi, bay tèt ou yon aktivite. Ok, bay tèt ou yon travay pou w fè. Pa rete atè a paske gason pa renmen fanm ki paresez. Senkyèm pwen an, chè ami, dènye pwen an, pou nou kapab fini ansanm avèk sa, gason pa renmen fanm ki mandyant. Gen anpil fanm, yo mandyant anpil, yo renmen mande. Gason pa renmen sa, menm ke w wè gason mande l, l ap ba ou, men l toujou gon bagay nan kè l pou l ap murmure paske l pa renmen fanm ki mandyant, ok. Toujou fè efò, mezanmi, pou nou kapab jere sa. Gen fanm ki toujou grangou, ki toujou gade feblès yo se ozalantou estoma yo ke li ye. Nou pa sipoze montre gason ke nou gen fay sa. Toujou mande, cheri m grangou, cheri m bezwen sa, cheri, tout bagay se gason ki pou ban nou, gason pa renmen fanm ki renmen mande, ki visyez. Vle di ou toujou gon grangou, grangou, toujou gade, ou toujou gon bagay ke w gen bezwen. Men w pa janm fè yon efò. Poukisa lè moun nan ba ou yon 2000 goud, yon 3000 goud, ou pa pran l, ou achte yon bagay avè l, ou kòmanse le peu que li ye, ou pa, ou gen ti kòb ou pa ka menm bezwen mande moun nan. Lè kounya la cheri ou montre moun nan feblès ou ye nan mande w, ou toujou ap mande moun nan, cheri m bezwen sesi, m bezwen sela, toujou ap mande. Gason an cheri menm kou wè l pa di w anyen l ap lion w. E l toujou gen pwoblèm ak sa, gen gason tou ki toujou pran pwen sa pou jwe sou feblès ou, paske depi w toujou ap mande l, li ka viktim ou epi l vire do l al fè wout li. Gason serye an, gason k konn sa yo rele fanm nan, depi li ansanm avèk ou, l konnen w gen nesesite, l ap toujou vle lonje men ba ou. Ou pa menm bezwen mande l. Men gen gason tou ki konn montre w ke yo pa konprann sa, gen gason ki konn montre w tou sa, yo fè sanblan ke yo pa konprann. Pandan ke l fè sanblan l pa konprann nan cheri, ou pa oblije ap montre ke w pa konprann tou. Ou oblije montre ke w konprann, ke l fè sanblan ke l pa konprann, epi ou viv lavi, ou chèche yon aktivite ou bay tèt ou. Si w gen bezwen yon bagay, ou chèche yon fason ou jwenn li, chèche yon aktivite ou bay tèt ou, si w pa bezwen ap plede mande gason. Paske lè w ap plede, plede mande gason an, li fè gason deteste w cheri. Se te Landy Béni de Dieu nan 5 pwen sa yo ki t ap detaye pou ou. Mwen panse ke nan lòt videyo, nan pwochen videyo a, m pral bay 5 pwen ki ka fè yon fanm deteste yon gason tou. Bagay la se vice versa. Nou pa ka kanpe bò kote fi yo sèlman, fò nou kanpe bò kote gason. Nou pa ka kanpe bò kote gason pou nou pa kanpe bò kote fi yo. Se la mwen mete fen ansanm avèk tout sa ke m te gen pou m di nan videyo sa a. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo pou lòt bagay tou nèf tou nèf. Merci, à la prochaine.